Mizè la mesye, mizè poko janm ka fini non mesye. Shit man. Cheri fò m di w se nan lari m te ye bebe. M ta pral rele w cheri kat mwen fini bebe. Ah cheri w pa bezwen fache ak bebe, w pa bezwen fache ak madanm ou ankò ok. Bebe m te renmen ti pwogram nou te mennen m nan wi bebe. M te renmen ti pwogram nou te. Ebyen m gen pou m al nan lòt pwogram. Ebyen plezi li ye cheri, plezi bebe ou konnen m renmen pwogram cheri. Ok bebe pa gen pwoblèm cheri. Mèsi cheri paske ou konnen m renmen plezi m cheri. Oh M pa kwè. Oh e pa yon nèg li ye la? Talè. Hey! Sa w ap fè la? Cheri lakay cheri. Kibò w te di m w ale? Sa mesye sa ye pou la? Kòman w fè je chèch rizyèz konsa? Cheri yon nimewo m ap mande w. Kon frè m, kon frè, kòman fò w pale avè l konsa? Fò w pale avè l byen frè m. Kòman m ap pale avè l? Madanm mwen li ye frè m. Kòman madanm ou an? M di madanm mwen li ye. Kòman madanm ou an? M di madanm mwen li ye, madanm mwen li ye frè m. Ki sa l fè madanm ou? M di madanm mwen li ye. Kòman fè madanm ou? M di madanm mwen li ye. E madanm ou? Wi cheri m pa wè w non. Wi cheri mwen wè w wi bebe wi mwen wè w bebe. Oh cheri kòman sa va? Anfòm bebe. Sa mesye sa yo gen la cheri? Yo gade fanm nan. Oh. Ey, mwen son pèlen li ye wi. Epi, ou wè n ap goumen? N ap goumen men. Mesye. Papa, eskize m papa. Ou wè men nou pa ka pou nou goumen pou fanm nan. Nou pa ka vle goumen pou fanm nan. Pase fanm nan n ap goumen pou li a. Gade jan l pase senti. Men l pase nan senti yon lòt nèg la al ansanm avè l. Ou toufe m wi men. Ah. Eskize anpil. Pafwa, ou konn wè yon moun ap vire avèk plizyè moun, ou panse li pa gen moun prefere l? Ou twonpe zanmi. Li konn dèyè itilize w, li konn dèyè eksplwate w, poutan li gen yon moun prefere. Zanmi, reflechi tande avan w al goumen an. Paske moun ki renmen w tout bon an p ap fè w nenpòt bagay, l ap respekte w. Si w bliye non m, rele m Jackson N. Ayt!